yo menm n ap di bonswa. Maestro Roro, Afriken kòman nou ye? Big Show, bonswa, bonswa, se Afriken, tout bagay anfòm, e ou bò kote w, kòman sa ye? Tout bagay, tout bagay anfòm maestro pa m, e bon, sa n konnen n konnen yo anfòm, men ou konnen bagay yo deja. Wi, sa li ye. Bonswa Ricky, bonswa oditè e oditris e telespektatè k ap gade show a la. Donk mwen menm se frè Foleo Etienne, manm de la première église baptiste de Petite Anse. Donk se yon plezi pou n nan show aswè a. Ricky Show, mete limyè sou yo. Exactement. Fòk ou mansyone tou maestro de Galaxie Évangélique. Yeah, maestro Galaxie Évangélique, bon bagay. Mwen bliye sa. Mwen ap etenn limyè sou mwen aswè a papa. Ben, Afriken kòman nou ye brother? Tout bagay anfòm, kite m salye, kite m salye oditè, oditris yo non ki ap, ki ap swiv show a, m panse se enpòtan pou ke nou salye yo, pou nou salye tout mizisyen Galaxy, tout lòt mizisyen nan sektè a ki ap tande show a. So nou ba yo, nou ba yo anpil love. Fò m di w Ricky Show, kesyon limyè sa li fè anpil eko wi frè m. So li fè anpil eko, m swete w kenbe la brother. Pa pale brother, ann sere koze nou. Ben, vreman mesye, se yon plezi ke, ben donk, Ti Nèg Chòv la genyen pou l resevwa nou sou plato Ricky Show aswè a. E m panse ke, jan m souvan di l, Galaxie Évangélique se youn nan òkès ki konprann kestyon pwomosyon, ben donk, de la musique, de òganizasyon pa l, de gwoup pa li. Vreman, m felisite nou e m panse ke nou sur la bonne voie. Ok? Bon, toutafè, toutafè. Donk, tout glwa pou Bondye. Donk, n ap rete nan liy lan. Donk, levanjil n ap preche. Egzakteman. Ben, e, m panse ke gen kèlke kesyon nou pral poze, kèlke kesyon de baz, vu ke se pou la premyè fwa ke m ap resevwa, ben donk, de manm Òkès Galaxy sou platfòm nan. E, li ta va enpòtan pou ke, e, ben donk, nou bay mwen yon ti istorisite de Òkès Galaxy. Bon, wi, wi, bon, se posib. E donk, e fò di ke Galaxy Évangélique, se yon gwoup ki pran nesans e le 21 juin 2015. E nòmalman, nou te kòmanse repete 2 mwa avan, ki se an avril 2015, nou kòmanse repete. Men Galaxy fè grann premyè li, se le 21 juin 2015. Donk, Galaxy Évangélique se yon gwoup ki kòmanse e avèk, mwen menm se inisyatè, donk se moun ki te vini avèk ide a, pòtè dide a, men avèk kat lòt manm. Donk se nou senk pyonye ki kòmanse Galaxy Évangélique. Donk, m vle di ki te gen ide a. Donk mwen vini a ide a, epi lòt senk moun yo, nou pale sa, epi tout moun enterese. Se te frè Jonas Bien-Aimé, di Afriken, ki avèk nou la. Nou gen frè Kenson Ambroise, ki se batè nou, ke n ap salye. Epi nou gen Mèt Woodly Vertidieu, ki se manadjè Galaxy Évangélique. Epi nou gen frè Guy Bien-Aimé tou, li menm ki se te yon gitaris Galaxy Évangélique, men pou koze etid, donk misye nan Boza, donk sa fè ke l pa t ka kontinye fè wout la. Donk depi 2015, nou se yon gwoup ki baze nou nan Petite Anse, Première Église Baptiste de Petite Anse, ki twouve l Kap Ayisyen. Donk, e pastè nou se pastè Gédéon Jean. E n ap pwofite salye tout manm legliz Première Église Baptiste de Petite Anse, n ap pwofite salye tout moun Petite Anse, tout moun lòt bò pon. E, men ann tou di tout moun Okap ki branche show a. E donk depi 2015, nou ap travay nan sektè a, nou ap travay, donk nou fè anpil konsè, nou gon konsè ke nou te konn fè ki rele Soirée spéciale, ke nou te toujou fè chak fevriye, chak fen fevriye, fevriye, nan dènye dimanch mwa fevriye, e ke nou pa fè ankò akoz de pwoblèm peyi a, sosyopolitik peyi a. Men nou fè anpil konsè, nou genyen kat mizik ki an wotasyon, nou genyen Modèl, e nou genyen Touche m kounye a ki worship, nou gen Modèl ki se konpa, ki te soti avan, nou genyen Nwèl Fèt Lanmou ki soti an novanm 2019, epi nou genyen Lapriyè ki fenk soti la 21 oktòb 2021. Donk nou genyen de live ke nou genyen, ke nou E Jou pa w la, men w pa mansyone l non? Non, Jou pa w la te soti, se yon vèsyon live. Jou pa w la te soti an 2016. Donk lè nou soti, nou kòmanse an 2015, nou fèt an 2015. Mentnan an 2016, nou soti live la. Live la te gen 3 mizik sou li. Li te gen Jou pa w la, li te gen yon mizik ki rele Mèsi Papa, epi li te gen Modèl, 3 vèsyon konpa. Nou te fè 3 mizik sa yo an 2016, e an 2017, nou antre nan studio, nou mete 2 mizik deyò ki se vèsyon studio, ki se Touche m Konnya avèk Modèl. Epi, aprè, nou pral mete an 2019 Nwèl e Fèt Lanmou, epi an 2021, nou mete mizik ki rele Lapriyè. Donk, an gwo se sa, se yon gwoup ki gen anviwon 12 manm e nou genyen yon manadjè nan gwoup la. Epi depi lò, n ap fè chemen nou, n ap travay nan sektè a. Donk, gen anpil lòt bagay nou ka di, nou jwe nan anpil, anpil vil nan peyi a. Donk, nou al fè konsè Dondon, nou al jwe Karakòl. Donk, nou gen plizyè vil nou pase, nou pase nan yo, nou fè de konsè. Donk, an gwo, se sa. Donk, m panse ke gen lòt bagay, se nan kesyon y ap vini. Paske m wè nou move anpil e nan ti tan ke m gen m ap regade nou an, sa ki eksplike sa? Èske Galaxy Évangélique di ke li p ap rete sèlman nan vil Okap, e fòk li, ben donk, jwenn pèmitasyon avèk de lòt animatè dans d'autres départements, enkli dyaspora a? Kisa ki eksplike ke Galaxy, ben donk, politik pa l la pa sèlman rete nan vil Okap? Bon, panse Ricky, li enpòtan pou ke nou di sa, anfèt, se de pa de misyon nou, ke misyon ke Bondye li menm, Jezikri li menm li konfye nou pou di, ale partout dans le monde, fè dè disip. Nou menm, travay nou li menm, li repoze, li kontoune sou levanjil n ap preche. Anfèt, levanjil la li menm li pa gen limit. Ok? Levanjil la pa gen limit, donk nou pa ka, li pa gen yon piblik ki sib. Donk se tout kote ke nou ka rive, tout kote ke vwa nou ka rive, tout kote ke mwayen yo ka pèmèt ke nou menm n al jwe, n al fè de konsè, donk pou ke nou preche levanjil lan, e anfèt a tout kouch, ou konprann? Donk se a tout kouch. M panse ke an Galaxy Évangélique li menm, nou gon vizyon ki vrèman laj. Donk pou le moman, nou touche, tankou Maestro Foleroso t ap di la, nou touche kèlke vil, men sa pa vle di ke se yon travay ki kanpe, okontrè. Donk n ap. Ya, n ap kontinye avanse. Wi, paske, Jonas, e m ta pral di w sa, paske sa genyen tou, e, alò, Galaxy konprann li konsa, men gen anpil fòmasyon mizikal, gen anpil òkès, gen anpil gwoup ki sèlman panse ke, e, paske ou sot mansyone ke, e, travay la se preche levanjil partout dans le monde. Donk, e, li pa ta sipoze genyen okenn baryè pou okenn fòmasyon mizikal, okenn òkès. Men mentenan, Galaxy konprann li konsa e l fè l. Men mentenan, gen de gwoup ki pa fè l. Nou klè sou sa, wi? Bon, m panse kanmenm gen, jan w sot di a, gen de baryè, gen de limit. Anfèt, nou menm nou pa wè baryè yo, nou pa wè limit yo, men nou wè moun ki ka ede nou simonte limit yo, ki ka ede nou simonte baryè yo, ki se Jezikri. Ou konprann? Absoliman. Egzakteman. Pandan ke ou la Afriken, ban m tou poze w kesyon sa, kote non Afriken sa sòti, brother? Oh, mesye, pa fè sa non. Bon, ou ka wè ke kesyon an fè ri. M panse se tèlman ke kesyon an li menm li enteresan. Non, men fò nou ri, mesye, paske antrevi an pa gen strès non, papa. M panse ke m mye plase pou bay kote non sa sòti. Pa gen pwoblèm non. Bon, fò m di byen ke non sa a, men kòman l te fè vini. Se yon lè nou ke n ap repete, epi an lè sa a, e pandan ke n ap repete, epi Afriken mete yon bout pantalon, men se tankou se pral nan plaj. Ok? Yon ti bout pantalon, bagay tankou mouvman plaj, epi li gon mayo ki te sou li tou, ki prèske tankou de tandans bagay afriken yo. Egzakteman. Se yon bagay konsa. Donk, mayo a, m kwè se li menm li menm ki sou pwofil li, pwofil Facebook e frè Jonas. Epi, pandan ke l vin nan repetisyon, epi n ap repete, n ap jwe, epi Kenson di, Waw! Misye sanble a yon Afriken, papa! Epi, ben, se li ke m ap regade la tou, paske m gen foto a la. Afriken an mache, donk. Afriken an mache. Ou konn sa m renmen an? Ou konn sa m renmen an? Afriken an se pou Galaxy Évangélique li ye, paske frè Jonas fè pati de Gospel li ye. Non, n ap salye tout moun ki anba live la. E vre? M pa t konnen sa non. Misye se piyanis Gospel Elion. Donk nou salye maestro Félix Dieu, nou salye tout manm Gospel Elion. Donk pou Gospel Elion, misye rele frè Jonas. Paske se, donk, ou konnen se Jonas Bien-Aimé, donk misye rele frè Jonas. Men pou Galaxy Évangélique, se Afriken. Se Afriken. Non, m panse ke fòk m di tou. M panse ou satisfè wi, Richo. Non, brother, e m panse ke ou byen reponn wi. Ou gen limyè sou ou, brother. Men fòk.